Videyo sa sponsorize pa Kelopa Hair Dryer. Se premye fwa mwen an kolaborasyon avèk konpayi sa, se premye fwa mwen ap travay avèk yo. Konpayi sa se yon konpayi ki vann bagay pou blo cheve mes amours. Jan w ka wè an, sa se website yo, w ap jwenn yo sou Amazon, Kelopa Hair Dryer. Depi w bezwen yon bon blower, yon bon dryer konsa, li pa lòt ke Kelopa. Gen tout koulè, gen woz, gen gri, gen ble. And mwen pral montre nou diferans ki gen ak ansyen blower yo and nouvo blower ki se Kelopa Dryer. Ok mes amours. Bon, depi aprè deskripsyon an, ou renmen jan l soti, pa bliye tout enfòmasyon ap anba nan deskripsyon. Ok mes amours. So, m pral fè open box lan pou nou epi m ap pran nou back. Jeff Beats. So mes amours, jan sot wè a, se avèk tout sa ke Kelopa Hair Dryer vini, byen prezante. Nou sot wè open box la mes amours. Gen tout koulè, gen woz, gen ble, gen gri. Koulè and se pink lan mwen menm m te vle, jan w ka wè a. Ok, se egzakteman jan w wè l sou website la, se konsa l vini, se konsa l prezante. And li vini pou blow cheve w konsa, epi li vini avèk sa pou byen straight li. Konprann? M pral montre nou diferans ant Kelopa and avèk yon lòt hair dryer. So mes amours, nou wè diferans lan? Kelopa just fancy, ok? Byen prezante, byen bèl, byen nice. Sa se ansyen, ansyen dryer yo, ok? Sa vin avèk tout kalite, kalite diferan. Ou ka ba l volim, ou ka fè l pi cho, l vin a limyè. And everything. So mes amours, lè l wouj e cho l cho, lè l vè e jan frèt li bay. Kelopa dryer, c'est tout ce qu'il faut. Sa se Amazon yo an, pase ale pran pa w la. Ok mes amours, so kontinye avèk vlog la. Sak di, sak fèt, sak cho, sa fèt guys, mi pa se pou fanyen mes amours, jodi a m pote yon ti vlog pou nou, ok? Gen anpil aktivite k ap fèt nan vlog sa. Gen yon konpayi k ap vin chanje tout fenèt nan kay la pou nou, nou konnen fenèt yo merite chanje. Gen yon konpayi k ap vin chanje tout fenèt yo pou nou, ok mes amours, n ap gen pou nou wè sa talè. Ou konnen jan, lè y ap chanje fenèt nan kay la, yo di pa sipoze gen moun nan kay la. Ayen, ayen pral bon kou otèl pou nou dòmi pou 3 jou, 3 jou ou 4 jou. Konpayi an ap peye otèl la tout bagay. Se ou k ap peye, w ap book otèl la kòb nan pòch ou avan, epi lè travay la fini, konpayi an ap ranbouse w tout kòb, tout jou ou fè nan otèl yo. Epi lè yo fin met fenèt yo, pou n ka tounen nan kay la. So, yes mes amours. Apre sa, m pa konn sa k pral fèt ankò, m grangou. So, kounye a, se m avèk timoun yo la, Gigi chita dèyè a, ti bebe dèyè a. Mwen menm m grangou, fò m ta pase al achte yon bagay m manje. So, yes mes amours, ann ale, m pral montre nou fenèt yo y ap chanje an, epi m ap pran nou back. So guys, yo pral chanje fenèt, tout fenèt nan kay yo, moun yo gentan vini. De vit sa yo gentan, oh, vit sa gentan ranplase. Sa gentan ranplase. Hein? Fè, fè sa la kounye a tou, guys. M pa wè si fini, m pa deyò. 3 zan. Go get the keys. Ah. Pòt sa. M bezwen chanje pòt sa nèt. Tout sa. Tout sa. Tout sa nèt. M bezwen chanje. Paske lè w ap vini nan, lè w ap vini nan Fine Fine Municipal House, fò w gon jan pou vini. M ap di w. Machin devan an, guys. Oh, yo gentan ale. Majorite a gentan ale. Sa. Ale tout ansyen fenèt yo menm. Vye bagay lèd nèt. M ap ban nou rezon m te chanje fenèt yo talè. Y ap chanje fenèt dèyè a tou. Dèyè a la. M poko janm montre nou sa k gen dèyè a la, guys, paske pou de rezon. M ap tann li fini nèt pou m montre nou sa k gen dèyè a la. Ok? But, Mesye ap bagay fenèt lan la, guys. So, mes amours, m nan machin nan toujou. M ap tann li 9h13, moun yo still ap travay anlè a nan fenèt yo. Jan n sot wè a, nou wè gen anpil fenèt ki gen pwoblèm. Anyways, mes amours, m chita lately, m wè se tansi Gigi gen yon tèt fè mal san rete. Lè l al lopital la pou yo fè yon scanner pou li nan tèt li pou yo konn sa ki gen. Men tou yè swa, guys, m dòmi ak yon tèt fè mal. Ale, se si tèt pou t ap soti nan kou m. Tèlman m pa t bon yè swa. Anyways, mes amours, so yes, m ap kenbe nou update. Amour, so I am gentan vini. Machin mwen kanpe la. So kounye a n ap fè lè pou n ale. M grangou depi maten m poko manje. Se goute mare talè a. Kite l limen non. So guys, m apèn rive nan otèl la la. Nou pral nan chanm nou. Men bagay. Alright. Turn the light, Gigi. No, turn all the light for me. Lights here. These lights. Y ap di w limen limyè, w ap kouri. Limyè m di w limen. Alright guys. E la nou pral pou kèlke semèn. Pa kèlke semèn non, kèlke jou. Yon semèn. Privacy, please. Pral pipi? Yes. So guys, nou gen 2 kabann. M ap dòmi sou yonn. Pi, m ap lòt Farin ap dòmi sou yonn. Ak timoun yo. M wè ki view m gen. Oh, closet. Ah non, fò di mwen m al nan otèl twòp. Tout otèl menm jan. E sa, konsa. Kounya, wè kounya guys, nou pa fè otèl tou ankò. Tout otèl menm jan. Fò di wè tout moun kounya konn tout otèl yo, like, you know. Kot limyè sa yo limen, Gigi? Those light, can you turn them on? I don't know. I don't know how. You should know now. I think it's right here. I opened that. Oh, here you go. Oh, man. Here's a miracle. Here's a miracle. Where are you gonna sleep? Here? You gonna sleep here? You, your sister, and your mom. No, you can't just have a bed alone. Then I'm sleeping with you. Mama sleeps with her daughter. No, I can sleep with you. Fine. Alright, guys. N ap wè talè. Good morning, mes amours. Maten an la li aktyèlman 7h16 nan maten. So, mon ti bebe. Gigi gentan leve, li nan fenèt la la. Ayen pa la, al travay. So, mes amours, kounye a la m pral leve pou m ba bebe lèt. Apre sa, pou m fè, pou m benyen Gigi menm, pou m benyen. Pou m benyen ti bebe. Ouvè rido a. So, yes, mes amours. M ap pran nou back. Good morning, mama. Good morning. Good morning. Good morning, sissy. Mwah. Oh, moun yo gentan vini wi, guys. Moun k ap fè fenèt yo. Ou konnen chak jou jiska 4 jou, yo gentan la, m gentan wè sa nan kamera. Yo gentan la pou yo vin fè dezyèm jou travay yo. Ou konnen tout fenèt nan kay la ap chanje. So, mes amours, m pral fin ba bebe lèt, apre sa pou m benyen Gigi, pou m benyen bebe. Apre sa menm menm pou m benyen. M pa konnen si n ap gentan al pran pou n al manje petit déjeuner anba, so yeah. Sa e djòb Gigi pou l al rense retire lèt la nan bibon. Anyways, mes amours, m pral fè bebe fè gaz. Apre sa, pou n al benyen. Guys, nou wè ti dwèt la still la toujou? Ti dwèt an plis li a still la toujou. Li prese. Ti dwèt la la toujou. Gade. Woy, so mes amours. Lè l gen 6 mwa yo pral koupe l. Antouka, mwen al fin fè l fè gaz epi m ap pran nou back. So guys, m fin benyen Gigi. Sa e rad sa m met sou li. Kounye a m pral benyen ti bebe. M pral benyen mwen menm. M pa kwè m pral gentan manje non. So yeah. Few moments later. Few. An sot benyen. An sot benyen manman. An sot benyen. An fre. Mwen renmen benyen mwen menm. An timoun. So mes amours, mwen pral benyen paske jan m di nou an m gon entèvyou jodi a fò m al prepare m. Kilè l ye la Gigi? Li 8 è 14, m gen apwentman a 11 è. So li pa lwen la. Timoun yo fin benyen, m pral benyen men menm. Epi, ya, m poko ba Gigi manje non. M pral soti, lè m fin benyen n ap soti n al manje. M pral depoze yo ka granma anyways, y ap manje ka granma. One eternity later. So mes amours, m fini, m fin abiye. Ok, m montre nou sa m met sou mwen, m fin benyen. M mete pantalon jean sa avèk chemiz sa. Epi m pral mete yon talon nan pye m. M bliye vin a valiz. So m poko konn sa m ap pot nan men m, m ap jis pot bous mwen an nan men m konsa. So, yes mes amours, m fin prepare m la li 8 è 55, prèske 9 è, m gen apwentman a 11 è, pou m al depoze timoun yo kay granma, ok. So yes. Yes mes amours, lè m ap deplase m ap fè nou konnen. So mes amours, m fin ba ti bebe manje kounya nou pral deplase kounya m ka al depoze timoun yo kay granma. M ka fè yon ti tan pou m retire strès. So mes amours, let's get it, let's go. Cheri premye fwa m te wè w jan w te bèl la fè kè m kontan. Ou fè m frisonnen cheri m anvi doudou m pa ka tann yeah. Pa gon jou m pa panse avè w cheri ou fè m kontan yeah. M oblije kwè se Bondye ki voye w. Follow me baby m ap tann ou. Desann pi ba cheri fè m voye. Fè m voye cheri oh. Pi ba cheri fè m vole. Fè m vwayaje. Dans lanmou nan tèt mwen. Ooh, so guys, kounye an nou nan machin nan, nou pral ale kay granma, ok? So, m ap pran nou back. Si n ap enjoy ti vlog lan, pa bliye like, envite zanmi w fanmi w abòne. Epi, yeah. So, mes amours, kounye an nou nan machin nan, nou pral ale, ok? So, m pral pase yon ti mizik la pou m retire kèk strès. Mes amours, nou pral kite kounye. hours later. Oh, so mes amours, m rive nan otèl la back, entèvyou an te byen pase, so yo poko di m anyen, yo poko di m si yo pran m, si yo pa pran m. Si yo pran m, n ap konnen nan next video. Si yo pa pran m tou, n ap konnen nan next video. M pa konnen depan. Si yo poko janm rele m, janm di m anyen tou, nenpòt lè yo di m nan, m ap fè nou konnen. So, kounye a la guys, m pral fè yon video sponsor la, epi, yeah, m ap pran nou back. Ooh, so guys, m fin ba bebe lèt. Kounye a, m fatige, m kouche, m pral dòmi. Mesye dam yo pral nan pisin, men m pral dòmi la. Because I'm tired. So, ou mèt kite m ti granmoun epi. Ki pwoblèm? M espere sa m te di w vin avè l la, ou vin avè l. Ban m gade, m di l pote yon bagay, men ou delivre yon bagay lakay la, m di l pote l, espere li l pote. M espere kounya la, e soulye a de kote wi. E pa sa m te di w pote. Ah, ou te di m pote. Non, m pa di w pote. E menm sa ki ekri non nan m te di w pote. Sa w di fè tankou tablèt la. Men m pa pote l. Can I see the tablet? Sa yo di moun nan pote a, ou vin chèche a soulye sa la, m te di w pote soulye. M te konn sa k anndan l. Ou di m pot sa k te devan pòt la. E pa de w, e pa de w. E sa e devan pòt la l te ye. Enben, gen yo di m yo delivre k te anndan bòks la. Gen lè moun yo retire bagay yo mete, m di w sa k te anndan bòks la. Pote a e pa li pote. Sa m te di w pote a e pou ou l te ye wi. Pou mwen l te ye. Gade w. Pou mwen l te ye. M òde bagay la depi nòtrejou. E jodi a yo resi di m li delivre. Pou m te di w m al achte li. Oh oh, gade yon kouz. So guys, hein? So mezanmi. Because he can't swim.